Yo deja la, yo di yo p ap rate yon randevou konsa. E yonn nan bagay ki vin parèt bèl, fò m di w byen ke ane sa a, lè n chwazi e pote kreyòl la ki se djaz lajenès la, e nan yon fèt patwonal, se yon bagay ki fasil. Ok? Se yon bagay ki fasil. Pou mwen menm, se a felisite, se a felisite. E, men se ki staff, ki gwoup ki pran inisyativ sa a? Bon, inisyativ Pote Kreyòl la ane sa a, se yon inisyativ de Team Alpha Production. Team Alpha, fòk nou di sa pou anpil moun k ap konprann sa, se yon gwoup zanmi. Yon gwoup zanmi ki gen ladan l Benso, Mandela. Menm si Shelton pa fè pati entegrant gwoup la, men se kòmsi m ta ka di se yon alye de Team Alpha. Pou laplipa, anpil nan nou se kondisip, nou fè, anfèt, tout etid klasik nou Marmelade, andedan lise Claude Gilles Préval, e ke nou deside monte Team Alpha, de konsè avèk kèk lòt zanmi, kèk lòt otorite, nou deside ane sa a fè tout sa ke nou kapab pou nou pote kreyòl la, djaz la, jenès la, bon bagay la, pou nou vin mete tout moun Marmelade enjoy. E Ganis, Ganis, ban m yon ti bagay, ban m yon ti bagay epi pou m retounen. Paske m poko prale non mwen, m poko prale.